Men te gen yon lwa k te kwaze avèk yon aksyonè. Kounye a m pral konn sa k lakòz, mwen mèt ale. Misye fè manje bay lwa. Lwa a di kabrit la te dwe gen tèl koulè, li pa genyen. A se yonn. Li planifye l fè yon lòt manje. Lwa a di non, kabrit la te dwe gen yon ti mak blan la. Li pa genyen. Twazyèm manje, misye achte yon lòt kabrit met la. Lè lwa a monte moun, lwa a di l p ap manje manje a, paske kabrit sa a pa bon. Misye di bon, lwa a se yon espri w ye. Men w kabrit la, fè l koulè w vle a. Lapè Bondye! Mwen m ap rele w jan m wè l la wi. Kisa l ye la? Gon nèg la, gon nèg la, gon nèg la, gon nèg la, gon nèg la. Lapè Bondye avè w. Amen. Gon nèg la, on zanmi pran w l al avè w kay oungan, oungan al avè w an non w tou, e pa de kòb ou depanse si w vle vin jwenn mwen. Mwen moute la. Ou t al kay yon oungan. Lapè Bondye avè w. Oungan dechèpiye w. Lapè Bondye. Konbyen kòb li pran nan men w? A? Swa w fè yon evalyasyon. Swa w fè yon evalyasyon. Swa w fè yon evalyasyon, konbyen ou panse yo pran nan men w? 2 milyon dola ayisyen. Kòman? Manman frenk! M sonje ou te konn vin la deja. Ou te dwe yon pakèt kòb. Ou te dwe yon moun yon pakèt kòb. Se mwen ki te anile dèt la pou ou. Tande byen wi peyi a! Aprè sa w al kay oungan. Grav wi. Wè se grav John. Se trè grav wi. Lè m te anile dèt la pou ou a, konbyen kòb ou te dwe? 4 milyon konbyen dola? John, m sezi, m kouche m pa janm leve non. Lapè Bondye avè w. Konbyen ou te fè legliz la kado? Zewo. Vòlè konfime. Wè, son gwoup. Ou vin nan jèn la pase ougan di, si w pa mouri pitit ou ap mouri. Kèt. Lapè Bondye avè w. Depi w wè ou pile la, ou pa ka gen anyen ankò non. Applaudit, s'il vous plaît. Men mwen Marco t ap pale de yon batri legliz la bezwen. W ap achte batri a fè legliz la kado. Èske n pa dakò avè m? Tout moun la ki dakò avè m, di amèn. Di amèn. Amèn. Lapè Bondye. Amèn. M ap gade w a 17 mil dola ameriken ou pral kay oungan. M ap gade w. Yon bagay, se yon bagay terib wi sa ye John. Oh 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 ah kòmsi tout sa ap gen la ann avanse. Jou w ap pot kòb sa ale a ou pase la nan jèn avan. Aprè sa ou pote l ale. Se vòlè wi brother, vòlè wi. Dadou. Bon vòlè, bon vòlè a wi. Lapè Bondye! Lapè Bondye avè w. Ba w medikaman. Èske w vle m ba w medikaman? Vin kenbe m. Lapè Bondye! Madanm ou pa konnen si w t al kote sa a non. Sa w di m la a? Madanm ou pa konn bagay sa a non. Lè w rive fè akolad avè yo. Epi onksyon m met sou ou a, li sou yo. Pa gen moun ki ka manyen w. Bòn chans. Hey! Batri a. Bagay sa poko fini vre Letènèl vre Bagay la poko fini Letènèl o. Pa bliye! Lapè Bondye avè w. John, avanse cha papa. Epi w wè, dyab la, li mande w manje, ou fè tout manje yo pou li. Ap gen yon lwa k ap moute yon moun k ap di manje a pa bon. Fasil! Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Pou w ka fè yon lòt ankò. Lapè Bondye avè w. Men te gen yon lwa ki te kwaze avèk yon aksyonè. Men bagay la. Misye fè manje bay lwa, lwa di kabrit la te dwe gen tèl koulè, li pa genyen. Sa bon 1. Li planifye l fè yon lòt manje. Lwa di non kabrit la te dwe gen yon ti mak blan la. Li pa genyen. Sa bon 2. Twazyèm manje, misye achte yon lòt kabrit met la. Lè lwa monte moun, lwa di l pap manje manje a, paske kabrit sa a pa bon. Nou pral rele anmwe. Misye di bon, lwa a se yon espri w ye. Men w kabrit la fè l koulè w vle a. Kouman m pran w la? Li di depi ou pa ka fè l koulè w vle a m ap konvèti. Lapè Bondye avè w. Men lwa k pa gen pouvwa pou l fè l koulè l vle a misye konvè. Ekilyema. Lwa a mande w kivèt, ou met kivèt la la pou li. Ou p ap janm pase pou wè kivèt sa te gen yon ti tak dlo ladan l. Egal lwa a pa janm benyen vre. Ou konprann sa m ap di a? Lapè Bondye avè w. Lwa mande w kay, ou fè kay la pou li. Si w pa al bale kay sa, kay sa p ap janm bale. Konprann m ap di w la wi. On gwo, on gwo, John tande byen sa m ap di w la. Tande byen. Talè a pandan m dèyè a la m ap pale, mwen sonje gen yon nèg. Ti John koupe sa a mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la a menm. Se te manke mouri, vant li men gwosè, byen mal. Bondye sèvi avè m, misye geri. Epi, yon lè bagay yo pa bon menm pou mwen. M ap sot Dèlma 30, m ap desann apye. Mwen kwaze avèk misye devan bò ona. Misye di, Pastè, frè ma, dat m pa wè w. Misye kenbe m, li leve m anlè. Epi misye di, Pastè, frè ma, fò m fè w kado on bagay. Misye pran chèk li, li siyen 500 goud. Oh! Ban mwen pou m al fè yon liy labank. Lapè Bondye avè w. Nèg la ta ban m 500 goud la likid. Pastè, se yon bagay ki senp kòm bonjou. Ban m 500 goud. Sa k bèl la, kounye a m pa genyen apye pou mwen deplase pou m al byen lwen. M al fè yon jounen nan bank la. Fin pran liy pou m chanje 500 goud. Ça fait mal. Ça fait vraiment très mal, très triste. Jodi a m panse Letènèl fè misye wè m. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Ey! M pa konn konbyen moun la se avèk chèk yo sèvi. Lè w siyen yon chèk 500 goud ba yon moun, ou konnen se yon mizè w voye l pase wi. Wi! Ou konnen ou imilye l an fransè. Wi! Gon nèg k ansanm a madanm ni epi vòlè rale zam sou li. Epi misye pè, misye ap tranble. John, bagay sa, bagay sa di anpil. Fi a di, e sa m konnen. Mwen konn depi w kòmanse tranble lè w pral pran zam nan nan men l. Vòlè konfime. Son gwoup. Wi, son gwoup. Vòlè a kouri, vòlè a. E vòlò e!